Bon, ala. Prèske fini. Anvan n ten. Chèf avoka yo nan yon ba. M ap ret fokis sou sa. Sa se m te di l la wi. Lè m touye n bawo a. Batonye. Batonye. Alò, batonye a ka fanm, i ka gason, wi. Se yon eli kòm chèf konsèy lòd avoka yo. Alò, jan w wè m te di nou an, li prezante bawo a. Li pale pou kò a. Li pwoteje etik pwofesyon an. Alò, batonye jere kesyon disiplin, règ pratik ak imaj avoka yo devan sosyete a. Se yon fonksyon ki mande disiplin, kredibilite, kouraj tou, ak m ta ajoute balans. Se sa m di w. Alò, nan sans senp, m ta ka di se jeneral lame a. Se kapitèn avoka yo nan jiridiksyon an. Ou konprann? Se sa. Batonye. Batonye.